5 pòz pou w fè bagay sou chèz. Se sa yo ke mwen pote pou nou jodi a, mesye dam. Salut tout moun, non pa m se Martine Pierre Janvier, coach en relation. Byenvini sou chanèl mwen an. Travay nou se akonpanye fi tankou gason ki ap travèse de moman difisil nan fwaye yo, ebyen nou bay moun sa yo akonpanyeman nou. Si ou menm tou ou bezwen akonpanyeman nou, w ap gade nan deskripsyon videyo a w ap wè yon link WhatsApp, w ap jis klike sou li epi l ap voye w sou yon gwoup, e lè w rive sou gwoup la, w ap chèche nimewo administratè a si w bezwen yon konsiltasyon ou va rantre an kontak avèk nou. E si w gen yon kesyon pou poze nou, ou kapab al poze nou l sou Instagram nou ki se Martine Pierre Janvier. Ok, an nou pran yon ti kout poz, m ap tounen ansanm avèk videyo. Ok mes chéris, mwen tounen ansanm avèk videyo an, jan mwen te di nou an, Jodi an la, mwen pa vin pou lapè menm. Jodi an m pral pataje avèk nou 5 pòz kote ke nou kapab fè bagay sou chèz. Mwen konnen fè bagay sou chèz se pa yon bagay nou vrèman pratike. Gen moun ki pa janm, janm, janm fè bagay konsa menm, ki pa konnen ki sansasyon ki gen nan sa, ki dousè ki genyen nan fè bagay sou chèz. Se vrèman, vrèman bon. Pozisyon sa yo, ti moman sa yo se moman de plezi, moman de détente, lè ke nou ap chèche lòt bagay pou nou fè, nou pran yo. Epi tou, e mwen konseye yon fi ki poko pran yo, ki poko fè yo ansanm avèk mari l, pou l fè l ansanm avèk mari l paske gason renmen eksperimante de nouvo bagay, ok. Gason renmen Lè ke ou vin avèk yon bagay nouvo pou w pote pou li. Mwen sonje gen yon abòne ki te di m, li ekri m li voye di m, Madam Martine, mwen santi m vrèman kontan a videyo pòz ou, m pa t konn vle bay mari m pòz, men koulye a depi m ap gade videyo w yo, se 10 sou 10, kounye a la lè mari m ap di m oh, ou chanje, kote w jwenn bagay sa yo, epi mwen menm lè konsa m ap fè stil, ok. Si w ta renmen mari w di w sa tou, ebyen, Ou kapab pran ti pozisyon sa avèk li lè ke nou sou brenzeng nou, lè ke nou anvi fè lòt bagay de nouvo, ok. Mari w ap vrèman, vrèman kontan sa. Dakò? Jan nou kapab wè l la, mwen deja chita sou chèz mwen la, ok. E sa k fè m di nou mwen pa vin pou lapè jodi an, mwen konn pa vrèman fè mouvman pou m montre nou, m konn jis eksplike nou. Ebyen jodi an la, mwen pral fè yon ti montre nou kijan pozisyon sa yo fèt sou chèz lan ok, m panse la nou pral vrèman konprann e pral pap gen moun ki pral di m ah madam. Martine nou pa konprann si w te met yon foto l tap pi bon ok. M panse ke tout moun pral konprann pozisyon sa yo e nou ap vrèman vrèman apresye yo, se bagay ke mwen teste, ke m fè deja ok, depi m fè yo mwen di w yo bon sè ke yo bon ok. Premye pozisyon an ebyen li rele trône de fer ok. Kòman pozisyon sa li menm li fèt, petèt sa ka rive genyen anpil nan nou ki fèl ok, sa se chèz mwen, epi mwen mete m konsa sou chèz mwen, epi m kapab mete yon pye m anlè, epi lòt la menm m pase l konsa, epi m apiye kò m konsa, epi gason an li menm li pase pa dèyè epi l ap voye berejèn monte pou madanm ni, epi fi a gen posibilite pou l brase ren l, pou l gouye, pou l fè sa l vle, si l vle l ka mete men l konsa sou chèz lan, si l vle l ka apiye de men l konsa, se vrèman vrèman bon, mwen garanti w si w eseye l ou p ap regrèt ok, ou vrèman p ap regrèt, w ap vrèman vrèman apresye. Dezyèm pozisyon. Li rele le trépied ok. Kòman le trépied a li menm li fèt? Gason an li chita sou chèz lan epi fi an kanpe devan gason an epi fi an kanpe fas anfas gason an epi li leve yon pye l anlè, leve yon pye l anlè konsa epi chita konsa sou gason an, epi lè l fin chita sou gason an, leve pye a, ok, chèz lan twò kole m pap ka montre nou byen, li leve pye a mete sou do chèz la, epi si li menm li kapab ap penetre, ap penetre an dousè, ok. Oubyen ou kapab pase pye w. nan tay gason, nan ceinture gason an, epi w ap, yon pye, ok, pa tou lè de, yon pye, ou pase l nan tay gason an, epi w ap voye berejèn monte, w ap fè mouvman, ok, e se vrèman, vrèman bon. Twazyèm pòz la, mes chéries, li rele Labouwèt asiz. Se li m pi renmen. Poukisa w konnen m pi renmen l? Lè ke ou sou feeling ou vrèman eksite, ou pran l, woy, se vrèman, vrèman bon. Kijan labouwèt asiz lan li fèt, ok? Gason an, li sou chèz lan. Epi fi an, li bay gason an, li pase pa devan, li bay gason an do. Epi fi an, avèk, li pran 2 pla men l konsa, li mete atè. Konsa, epi gason an fè yon fason li kapab leve kote ke pou l ap penetre fi a, epi fi a li menm kapab ap jump up konsa, ok? Pou fi a ap jump up, jump up, jump up. Ok, se li mwen plis renmen, ok? Lè ke ou sou pik ou, ou pran pozisyon sa, se vrèman, vrèman bon. E eseye li, nou p ap regrèt. E fòk mwen di nou, nan pozisyon sa a, gason an li genyen posibilite pou l kenbe 2 bò dèyè fi an, epi pou li ap bay fi an ti tap, si fi an renmen tap. Pou m byen di nou, m pa twò renmen ti tap lan. Epi li kapab kenbe 2, bon, si w pa t konn sa, mwen tou ba w sekrè sa. Ou wè lè w kenbe 2 bò dèyè fi a, epi fè kòmsi se ouvri ou t ap ouvri li, Nan pou bagay ki fè fi dous, nan pou bagay ki dous, ki bon, ki bon konsa. Mwen menm mwen vrèman, vrèman renmen lè mari m fè l pou mwen, pou l kenbe 2 bò dèyè m epi li fè kòmsi se ouvri l t ap ouvri l. Waw, m santi bagay lan byen rantre, m santi m byen penetre, m santi bagay la vrèman, vrèman gou pou mwen. Ok, si w poko fè sa pou madanm ou, mwen envite w al eseye l. Li p ap regrèt ke w te fè l pou li e l ap mande w pou fè l pou li toutan, toutan, toutan. Katriyèm pòz. Li rele le koala. Mwen menm mwen pa twò renmen fè l paske mwen pa alèz ladan l. Ou konnen m on ti jan gwo e lè ke m fè l li fè jenou m fè m mal e m pa ka rete twòp ladan li. Kòman li fèt, ok, li plis on moun ki plis sexy kapab fè l ke mwen menm ki gen anpil vyann nan kwis mwen. Ok, kòman ou fè pòz sa li menm? E gason an li chita, epi fi an pase, pase pye l li chita sou gason an. Men fwa sa a, li 2 pye li pase kenbe senti gason an, ok. Sa vle di li pase 2 pye l li vin kenbe gason an konsa. Epi li mete swa 2 men l sou epòl gason an, oubyen si l vle li kapab mete 2 men l sou chèz lan, epi pou l ap jwe. Lè konsa fi an byen penetre li jwenn tout tout afè l, yon ti kras pa rete. E se vrèman yon penetrasyon vrèman pwofond nan pozisyon sa. Senkyèm pozisyon mes chéries, li menm se yon ti bèf li ye. Ebyen nan senkyèm pozisyon an, ou kapab kòmanse nan ti bèf epi apre sa pou w monte, pou w kontinye sou chèz lan. Kijan l fèt? Gason an chita konsa. Fi a ka chita tou pou gason an ba l yo. Swa yonn nan nou, nou chita, fi an kapab chita, epi li ouvri 2 pye l. Si l vle, li ka leve yon pye l mete sou zepòl gason an, oubyen si se bò yon tab tankou jan m ye a la, ou kapab leve pye w mete sou tab la, epi pou gason an ap byen lanbe w, ok. Lè konsa fi an pap gen kote pou l mete pye l, pap gen kote ansanm avèk kò l, oubyen li kapab leve 2 pye l konsa mete sou zepòl gason an, men pa mete pye w pou kraze l, ok. W apiye kò w sou chèz lan la epi pou nèg sa ba w yon bon ti bèf, oubyen pou fi sa ap ba w yon bon ti bèf, se vrèman vrèman bon. Si w poko fè yo, mwen envite w. Lè ke ou kòmanse bay fi sa bon ti bèf la epi pou fi a kòmanse ap di w, ou cheri, ban m zozo a, ban m bwa a. Kòman, m pa konn kòman fi an rele l, sa pral depan de jan madanm ou rele l. Ok, pou l ap di w, ban m bagay la cheri, mete pou mwen, m pa ka sipòte ankò, mete, mete, mete pou mwen. Epi, lè konsa, epi gason an kounye a, li monte, pandan l monte, epi li kòmanse ap bay fi an berejèn, pandan fi an tou konsa, epi li vini devan fi an, li pase pye l sou fi an, epi l ap bay fi an berejèn, oubyen si se fi a ki te ap fè ti bèf la pou li gason an pa ka sipòte ankò, epi fi a monte l pase l chita sou nèg lan, li fè katriyèm pozisyon an pou li, ok. Se tout ti videyo sa ke m te pote pou nou, mwen espere ke nou te vrèman enjoy li. Si nou te enjoy li pa bliye kite yon like pou mwen m ap vrèman kontan sa. Pa bliye pataje l pou mwen tou avèk yon fanmi w, yon zanmi w, m ap vrèman apresye sa tou. E pa bliye tou kite yon ti kòmantè pou mwen, se toujou yon plezi pou mwen li kòmantè nou yo. M ap di mèsi ansanm avèk ou menm ki t ap gade videyo a e ki rive jiske la. Mèsi, se te zanmi nou Martine, n ap kwaze ankò nan yon pwochèn videyo. Bye bye, à la prochaine, ciao ciao, je vous aime. Mouah!